voye moute, fè bwi. E nou menm, Peti avèk Nancy Dorlean. Jan anpil ti detraktè te kòmanse ap voye moute, fè bwi. E nou menm, m panse vandredi a, nou te bay yon leson. Paske atrè lè n ap, lè nou, lè nou rete sou yon dosye, nou di n ap travay sou yon dosye. Pandan yo tout t ap voye moute, fè bwi, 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 bwi. Epi m annèke fon bak mwen menm, m al baw, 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 m vin detaye tout avansman ankèt la la a nan BBJ Entènasyonal yè vandredi a. Èske w konprann? Tout ti detraktè, apre m fin pale, tout fèmen bouch yo nèt. Èske w konprann? Paske yo p ap travay yo menm, yo p ap travay, se veye moun pou vin kritike. Mwen lè m nan, lè lajenès la gen kokennchenn radyo sa nan men m, mwen menm, lè m la, se travay sèlman m ap travay pou lajenès. Bann ti kreten al pran nòt. E Ari Britus, gen nèg ki rele l Britou, gen nèg ki rele l Britus. Towo sa, kote mwen menm mwen avè w n ap pale la, li nan peyi Dayiti. Misye poko kite peyi a. Se sèl grenn avantaj sa a ki genyen. Misye nan peyi Dayiti toujou, lapolis ap chèche l tankou moun fou, misye nan peyi a. E misye pa nan pyès kay pa l yo l genyen nan la repiblik. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Sa vle di ke misye kay on konplis. E nèg ki chwazi met Ari Britus anndan lakay ou an pa rele dcpj pou w di men l avè w la. Ou pral pran nan zizirit tonton. Paske Ari Britus pap mare epi pou konplis yo pa mare. Nèg ki pran Ari Britus kit ou fanm, kit ou gason ou pral pran nan zizirit. Sezi wè kòman Sebastien Petit avèk Nancy Dorlean jwenn jistis. Non sèlman avèk dcpj men avèk BBJ entènasyonal. Où que vous soyez. Depi semèn nan, Frédéric Leconte, chèf dcpj a, ap pran pil presyon sou dosye sa a. Menm nèg ki responsab bak la. Brigad afè kriminèl la. Nèg sa yo, se gwo kout telefòn, presyon, rele yo maten midi swa pou yo wè si ya fè, si ya ale lantman. Paske nèg dcpj vle bay rezilta. Men nèg yo anpeche dcpj travay la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Où que vous soyez. Sa pa t anpeche wikenn nan pou dcpj t al fouye kay towo sa k rele Robert Ary sa. Les news du moment sur la radio bat bravo pour la jeunesse internationale. Gen bagay ou fè, l ap pouswiv ou ane apre ane. An 1995, Nèg Haiti Shipping Import Export yo m di w ki se pou Harry Brutus lan, misye te kòmande yon bato k antre nan peyi a. Men bato sa te soti Trinidad and Tobago, chaje diri. Men kapitèn bato a te fè yon erè. E fò m chèche non non sa pou nou. Non an trè enpòtan. Kapitèn bato a fè yon erè, men bato a gen asirans. Gon materyèl ke misye, gon sòt de, kòman m gen dwa di sa, yon sòt de traktè k anndan bato a ki pou dechaje machandiz. Misye al antre nan pye, nan kò yon anplwaye ki rele Boralè Somerville. Sa m ap di nou la, epòk 1995. Boralè Somerville, se yon nèg ki kòmsi se yon nèg andikape, paske misye te fè 3 jou nan koma. Bagay la antre sou misye, li kraze misye. Lè sa misye fèk antre nan inivèsite, li te jwenn ti djòb li l ap travay. Epi, gras a Dye, doktè sove misye. Men misye vin pa ka aprann depi lè a. Aktyèlman la, misye sipoze ap viv Lèzetazini Damerik. Men, sa grav nan dosye a, sè ke Harry Brutus li menm ki te responsab, e dayè li te kòmande bato a, bato a dedonmaje anplwaye sa a 20 mil dola US. 20 mil dola US, nous sommes en 1995, mesdames, messieurs. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Pa bliye e mwen k vin avè Haiti Shipping Import Export nan lè m ap fè ankèt sou dosye Sébastien Petit a. Ebyen, anplwaye sa a ki rele Borelès Omerville lan, e a lè aktyèl ki nan lakou Lèzetazini Damerik, an 95, yon anplwaye nan bato sa a ke Harry Brutus te kòmande, ki te vin bay diri sot Trinidad and Tobago a, ebyen, medam, mesye, misye te andikape, l fè 3 jou anndan koma. Bato a, etan done ke l gen asirans, yo dedonmaje viktim nan 20 mil dola US. 20 mil dola US sa a! Harry Brutus pran tout 20 mil dola US li, apre sa l retire 5 mil dola l bay yon avoka, epi l pran 15 mil ladan, malere sa, se yon nèg ki konn kòb pase tout sa m pa konnen, malere sa, pa janm gon goud nan men l jiskaprezan m ap pale avè w la, misye peye avoka l ap pouswiv pou l wè si l a jwenn lajan an, Harry Brutus kenbe lajan l. Pou jiskaprezan m ap pale avè w la, malere sa menm, kokobe, l andikape, li nan lakou Lèzetazini Damerik. Harry Brutus pa bay lajan pou misye ta reprann lavi. Sonje ke an 1995 ou gen 20 mil dola US nan men w, konn konbyen kòb li te ye alepòk. Enben, jounen jodi a, tonton, gen bagay ou fè, l ap pouswiv ou, e kòmsi se zonbi yo met deyò, tonton. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. S on nèg! Ti 20 mil goud ou dwe ti Sebastien Petit, ou fè l chita ap mache moute desann jiskaske ou menm avè l nan kont depi 3 mwa poutèt 20 mil pyas. 20 mil pyas, 4 mil dola ayisyen. Ou wè nèg sa se yon nèg ki renmen kòb tout bon vre. E nèg sa se yon miltimilyonè li ye nan peyi Dayiti. Où que vous soyez. Se yon nèg ki gen anpil kontak nan peyi a. Jèn gason sa w tande k rele Harry Brutus la. Tout lapolis nèt se baz misye. Tout gwo toryan w wè k nan politik la yo se baz misye. Se pa san rezon non. Si pat gen pwoblèm konfinman sa la, dat konsa la, misye gentan ale lontan wi. E misye nan la repiblik, ou poko konn kay ki nèg li ye. Kèlkeswa kote w ye a tonton, lajenès ap wè w e y ap di nan ki kay ou ye. Ou mèt poze w, kache jan w a kache, sof si w fouye twou, ou lage tèt ou anndan twou. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Yo fouye kay Harry Brutus, yo jwenn kèlke prèv anplis. Ba yo yo konn ba machin nan kle wou, yo jwenn kle wou ki gen san ladan, tout nan men dcpj pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. E ti mesye dam bri yo, m salye nou. Brigad rechèch entèvansyon nan ki o nivo dcpj. E m ap mande Ramon Normil rebouste bri pou mwen. Paske bri se youn nan pi bèl kò k genyen nan gad la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Ou wè nèg yo soti pou yo fè bri vin tounen yon ti kò piti. Brigad rechèch dentèvansyon se sèl kò penetrasyon ki kap fè filati òd pou dcpj. Nap konn jòj. Lajenès pran pouvwa nap wè kò sa, kò sa m gen enpresyon sa elikoptè sèlman pou l fè operasyon l yo. Tèlman kò sa m konn nèg yo fòme ladan. Où que vous soyez, suivez Haïti. Ebyen nèg sa yo, yo te akonpanye de ti mesye dam BLVV yo, ti mesye dam lè bagay gen vòl veyikil yo, yo tout te sou lè lye y al fè travay yo. Yo jwenn de prèv konvenkant. Lè yo rive yo jwenn de prèv konvenkant. Pétyonvil, Tomasen, towo sa gen kay tout la. Men men sa mwen menm n ap analize, se gade n ap gade èske dam ki rele Misty Jean, èske li, li, kòman m te gen dwa di sa, èske li vrèman vre ta nan dosye sa? Men nou pa ekate pyès pis, jan n ka di. Paske Misty bay twòp manti o depa, sa vin fè l ke l pa parèt clean devan zye fanatik li yo, vin fè ke l pa parèt clean devan zye tout moun ki renmen l yo. E poutan, li te gen dwa fè yon senp deklarasyon epi li lave nan dosye a. Jiskaprezan, Misty nan kouri. Jiskaprezan. Se sa k fè m di nou jiskaprezan Misty nan kouri. Dcpj fin wè depoze Dèlma 31 an, men dcpj poko janm ka wè depoze Petyonvil la. E daprè tout dènyè enfòmasyon m genyen menm pandan m nan mikwo a la m ap pale avè nou la, la menm m chita sou chèz sa la, dènyè enfòmasyon m ta sot pran la, ta sanble timoun yo pa mouri Taba, yo mouri depi anlè Petyonvil. Bat bravo pou tèt nou medam mesye. Soyez. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ Inter. Timoun yo ta sanble yo pa mouri Taba, timoun yo ta sanble yo mouri Petyonvil, aprè sa yo mete yo nan machin friz, nan machin nwè, vit nwè, epi yal lage yo anba, sa vle di nan machin vit tente medam mesye. Nap konn jòj, nou ta panse dosye sa yo dosye, mwen m konn lage bagay mwen menm. M konn lage dosye. Oh nou met mennaj tifi a nan kriye. Nou met mennaj ti gason an nan rele anmwey, anmwey, anmwey. An? Yo gen frè, yo gen sè. Nou mete yo chita la kounye a e kout fil nap bay dcpj, vin bay Frédéric Leconte presyon, vin bay responsab bak la presyon. Nap konn jòj. Si n kontinye ap rele map vin site non nou la. Tande avoka Misty Jean ki rele Evel Fanfan an, tande lap di yo wi Morvan John Colem m rayi l. Kisa m te genyen pou m rayi tonton? M pa konnen w mwen. M pa konnen w. Talè m pral site non w nan bagay la w ap konn si m rayi w. M pa konnen w ni an pent ni an penti. Mwen m konnen se avoka pitit Desalin ou te ye. Sèl sa m di, on zak ou poze, w al rele timoun yo an kachèt, ou pa avoka yo, w al rele lòt 2 ti temwen yo an kachèt, epi pou w pral vin pase non w sou bagay dwazimen, kòm kwa e pa avoka Evel Fanfan, poutan w se avoka Misty Jean w al fè kou entèlijan sa a. Si w al fè l, e paske ou gen kèk detay ke kliyan w nan do koupab. Morvan John Colem vini nan mikwo lajenès la, li denonse l tonton. M pa konnen w ni an pent, ni an penti tonton. Ou tande? Pa konnen w ni an pent, ni an penti. M jis, sa w fè a pa bon, mwen m vini, m denonse l la. Pa bezwen nan rele moun a goch a dwat, kòmsi Morvan John Colem frape l. Poukisa m frape a? M pa konnen w, mwen m pa konnen w nan anyen mwen menm. M pa konnen w nan vòlè, m pa konnen w nan koripsyon, m pa konnen w te gen yon kòb nan men w nan tèl kote ou t al bagay. Sèlman nan Sena a, m ap vin avè l pou ou talè. Mennaj mwen ki manti la ban mwen kay li pou gafe. Sébastien Petit, Nancy Dorléan, yo chante antèman sa yo wikenn nan. Pa bliye timoun yo pèdi ògàn. E nou konnen ògàn se dwòg li ye nan lemond. Sa vle di, yo fè sakrifis a ti lèzanj yo ki poko komèt oken mal nan la repiblik. Epi yon pakèt nèg a palto, vòlè, kriminèl, dilè dwòg ap pwomennen nan peyi a. E kòmsi yo pa fè peyi a anyen. Men timoun sa yo, e kòmsi se timoun sa yo ki kraze peyi a, yo fè sakrifis ak yo. M t ap vini sou Misty pou m di ke nan dosye sa a, pèsòn poko ka kite peyi a. Toutotan ke yo pa jwenn tout koupab yo. Pèsòn, kit ou Misty Jean, kit ou Harry Brutus, kit ou chofè Harry Brutus, kit ou se, bon menm kouzin Sébastien an, madanm, fanm deyò Harry Brutus la, manman pitit li a. Sherley, jan m te bay non l avantyè la, m te bay non l klè pwòp la, li poko ka kite peyi a. Paske fò tout moun rete sou sòl nasyonal la pou timoun sa yo jwenn jistis paske krim sa k komèt nan la repiblik la, li manje anndan trip mwen, li sakaje mwen! Paske m gen pitit gason, m gen pitit fi, li te ka yo tou. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. E m ap di lòt 2 dansè yo. Pa pran presyon nan men pèsonn, ni Koupido, Kopidò, jan misye rele. M te gen bon non yo la, m te bay bon non yo deja. Ni lòt ki rele Anaïka. Pa pran presyon nan men pèsonn nan la repiblik. Jan bagay la te ye a, di l jan l ye a. Men Misty Jean li menm lè l rive dcpj li kontredi sa l te di, men l eksplike dcpj tou pou ki rezon li te oblije bay premye manti a. Li ekskize l, li di men rezon an. Rezon an se ke mari l, li di mari l pa vle l pot moun nan machin nan. E l te bay timoun yo woulib. Lòt 2 timoun yo di dcpj lè manzè t ap pale nan telefòn nan, kisa n te li te di? Li t ap pale, li t ap pale, li te di, li t ap pale avèk on moun, li te di l papi. Yo menm yo te di yo menm yo pa konn ki papi, si se mennaj, si se bagay. E lè sa a, Misty Jean di sa mari l li t ap pale ki pa vle l pote moun nan machin nan. Où que vous soyez. Ma di nou, mwen di a! M ap Morvan John Colin m ap tande. Radio bat bravo pou la jeunesse internationale se sa nèt. Pwoblèm se ke Misty ret Thomassin. Lari Brutus gen kay Thomassin tou e l gen kay Petyonvil. Kounye a nou kòmanse poze tèt nou kesyon, èske timoun yo menm ki pral dèyè kòb yo nan mari, èske yo do di Misty lage nou, olye yo lage nou anba, nou pral dèyè yon kòb Petyonvil, lage nou kay misye Petyonvil. Èske yo do di sa? Nou pa konnen. Èske yo di, non men etandone w pral, w ap tounen lakay ou Tomasen, ebyen lage nou Tomasen pou n al kay Ari Britus pou n al pran lajan? Nou poko konnen. Men sèl sa, Misty di l lage yo plas Senpyè. Li ka vre, li ka pa vre. Sa a se travay dcpj a sa. Paske pa gen okenn kamera ki pwouve kote timoun yo desann machin Misty a. Swiv ankèt la. Nou la chak pa l fè nou ap konnen. Li deplase a goch nou la, li deplase a dwat nou la. Epi li vin avan, li vin aryè. BBJ entènasyonal ap la. Menm dosye sa m ap mande dcpj tande Anne ki se mè Taba. Tande Anne ki se mè Taba. Tande Léonard ki se mari Anne. Moun sa yo fò n tande tout. Se 2 timoun nou twouve nan la repiblik ki mouri nan eta sa pou n kouri foure yo nan simetyè kazo pou se detere y al detere yo pou fanmi an peye 20 mil goud pou ap detere timoun yo anba tè konsa. Anne ou se mè de taba. Vle pa vle matant, yo sipoze tande w. Dcpj fè travay ou. Ou nan nan lòt bò, menm si w nèg ou tande w te minis, ou tande w te direktè X, direktè Y, depi ke gon ankèt k ap mennen, yo tande tout moun. Pa gen kesyon de mè, ou gen iminite, ou gen X, ou gen Y. Non! Anne, I love you de I love you Anne jan l rele a. Fò yo tande l. Paske yo se mè epi y antere timoun sa yo. Si pa si pa gen si si w pa ta pwouve, si w pa t tcheke apwouve, yo pa ta ka foure yo anba tè konsa. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou bat bravo pou lajenès. Que vous soyez. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. BBJ, Radio DJ. John. Wi, ni Simon. Fò yo tande l, fò dcpj tande l. Ou pa bezwen pè. Nan ankèt, ou tande tout moun. Depi ay krim. Ou konprann? On nèg vin joure anba live sa la. Wè live santi bon sa on nèg vin joure anba l. M ap tou bloke w la. Pa gen manti ladan. W ap bloke, man. Ou konprann? Ayiti kò touni k ap fèt la. Paske nou gon mòd, nou tout detraktè Morvan yo, plezi nou se vin joure anba live la. Wè. Wè, vin joure anba live la. M ap resalye moun ki nan sid peyi a ankò. Se yon plezi pou mwen pou m resalye yo ankò. Fò m salye moun nan sid yo paske y ap tande nou la a sou radyo Karamèl, radyo tele Karamèl. Y ap gade nou, y ap tande nou. Fò n salye moun sa yo ki nan depateman peyi a. Moun YouTube yo tou, mwen salye nou. Konbe moun ki sou YouTube la la? Èske w konprann? Istwa! Poutèt sa lajenès, bay BBJ love la. Bay BBJ love la, al ale nan paj YouTube Afè Medya Ayisyen. peyi Dayiti yo konfyans. Jodi a, sa di w li nan opozisyon, demen l di w li nan pouvwa. Sa nan pouvwa jodi a, demen l nan opozisyon. Men tout ap fè kòb nan koripsyon. M te toujou di nou kansè peyi a se jounalis peyi Dayiti yo. Mwen sèl mwen ki pa pran yo pou anyen depi lontan. Èske w konprann? E sèl Morvan John Colem ki pa pran yo pou anyen epi l pa pè site non yo tou. Epi a pa gen, aprè Jan, e Jan Do, petèt se wè Jan Do mouri, m toujou vin a dosye Jan Do a, m toujou ap fè dosye Jan Do reveye vòlè yo, gen nan yo k vivan toujou la. Sitou tèt de pon yo. Aprè Jan Dominik, prèske pa gen bagay ki rele jounalis sa nan peyi Dayiti ankò. A nèg ap vin fè pòz sipèsta nan, ap vin fè pòz sipèsta jounalis, tout se vòlè. Gen k nan dwòg. Ki pa dwòg dilè non, men ki nan dwòg, ki manje kòb dwòg, ki vann, ki jwenn lajan dwòg, gen nan yo konsa nan peyi a. Gen jounalis tou, se vyolè yo ye, yo vyole pitit fi moun maten, midi, swa nan peyi a. Gen jounalis menm, Se anndan ministè edikasyon nasyonal yo rete nan bwote lajan. Anpil nan yo se vòlè. Anpil nan yo plis kowonpi ke menm nèg ou wè k minis ki direktè jeneral nan peyi a. Nèg sa yo k ta dwe la pou klere lantèn, pou klere zye pèp la. Pou yo ede pèp la konprann men wòl moun yo. Men fonksyon an, men wòl li. Lè ke y ap pran lajan pèp la pase l anba tab pou ede moun konnen kote lajan ye, yo p ap rete pou yo fè travay sa. Mwen menm, gen anpil nèg ki do panse lè yo wè mwen m gen pwoblèm avèk Radio Caraïbes, avèk Patrick Moussignac. Non, m pa gen pwoblèm a Patrick. E gen anpil nèg ki do panse m gen pwoblèm pèsonèl a Patrick. Non, bon m pa konn nèg la. M pa konn pale avè l. Kòman pou m ta fè gen pwoblèm ak li? Men, m gen dwa kritike Patrick paske m te la an 2004. M wè ki kòman l te patisipe nan ede peyi a. Se yo te kanpe anfas Jean Bertrand Aristide. Anpil medya te kanpe anfas Jean Bertrand Aristide. M wè ke si medya yo te kanpe konsa tout lè. Kont la koripsyon. M wè epa ti peyi nou pa tap nou tap gon repiblik dominikèn aktyèlman. Men poutan tout te kanpe dèyè sa yo, se nèg gwo palto ki nan boujwazi a se yo ki te kanpe a pil lajan yo ap alimante manifestasyon nan lari poutan e pat janm bagay e pat yon bagay de konviksyon e pat yon liy ideyolojik ki te genyen vrèman. Èske w konprann? Se kòb nèg nan sektè prive tap bay e poutan w wè tout radyo kanpe fas Jean Bertrand Aristide. Bon Jean Bertrand Aristide 1000 fwa pi bon ke Michel Martelly a gagòt a ti gagotè sa yo kap manje bwè ti Jovenel Moïse yo la. Poukisa radyo pa kanpe anfas nèg sa yo? Poukisa?